A kilè w di m vin dèyè w? 4 è, 4 è. Ah, ok, 4 è? Wi, wi. Ebyen, ok. Bye. Oh! Ah, manzè kite telefòn li la. San kòd ankò. Hey, ban m fè yon ti tripotay. Gwoup zen. Oh! Ah, manzè voye foto koulout mwen sou gwoup zanmi l yo. Hey, ban m tande sa yo di. Sa sa ye la Bessy? Sanble yon ti patat yo t ap boukannen epi ki boule. Boule. Koulout kiyès ou voye la Bessy? Sa k gen moto a? Sa k gen machin nan? Di m non. Wouyy, n ap touye m medam. Sa e sa k gen machin nan wi. Sa k gen machin nan? Bon kòman l fè nwè konsa Bessy? Li piti l nwè, m te kwè misye wouj. Anmweyy m ap mouri, talè Bessy nèg laplèn li ye? Paske m wè l blanch tankou li pran nan pousyè. Eyy medam, kounya m parèt la m ap li mesaj nou, m manke mouri. Eyy Bessy, li konn chita atè san pantalon? Li blanch wi Bessy. Epi tou, gade, tankou yon moun ki konn chita nan sann dife. Mwen menm medam, mwen sanble yon ti lepous, yon ti lepous san zong. Hihi, bon Sandra, a w pran ti chiwawa lakay ou, w mete l kouche sou do w fè foto l. Ou fè foto koulout li voye sou gwoup la. Medam, nan travay lan m ye la wi. M tèlman ap ri, m sezi. Antouka medam nou konnen e pa pou koulout li m renmen avè l. E paske l gen machin. Se transpò gratwi. So l mennen m nan travay la, l mennen m tounen, so m pa peye anyen. M tèlman ap ri la medam. M gon zanmi m avè m la, ban m moutre l li. Hey, Jessica vin gade. Oh, sa sa ye la? Oh oh, kò l fè nwè konsa, gade jan l blanch. Li fennen wi. Kòman l fè fennen konsa? Woy! Medam nou tande. Tèlman ap ri la medam.